Se yon bagay ki di anpil wi, pou mari w mouri nan kondisyon sa. Ou menm, se Bondye ki mete w deyò. Epi kounya, se ou ki pral reponn kesyon lajistis sou lanmò pwòp mari w. Ebyen, Martine Moïse, ki twouve l nan pakè pou l al reponn kesyon jij Orélien ki responsab dosye asasina Jovenel Moïse. Men, li pa t pou kont li non. Li te gen anpil gwo zotobre ki t al pote soutyen a Martine Moïse, tankou Magalie Habitant, Rosemond Jean ak yon pakèt lòt gwo towo te prezan pou sipòte Martine Moïse. Hey! Don Kato mandanraje. Gwo gè pete ant senatè Antonio Cheramy ak Rosemond Jean. Hey! Se pa ti koze ki pale. Se pa de bagay ki pa di. Ant Antonio Cheramy avèk Rosemond Jean. E! Se lè de gwo zotobre ap joure pou konn tout sa k te pase. Sa k gen dan la repiblik? Mwen envite w tande. Pran ti chèz ou, ou pral konnen tout sa k te pase. Bonjou, bonswa entènèt. Kòman nou ye? Nou anfòm? Nou envite w toujou sonje pataje bèl chanèl nou an. Bon antretan, an nou antre nan nannan koze a dirèkteman. Byen avan Martine Moïse, mwen envite w tande sa. Enben se sa mouvman gang nan vin tounen. Paske se yon bagay ki rantab, se pi gwo mouvman ki pote kòb e se pi gwo zouti politik ki genyen la aktyèlman. Lè yo pran yon moun, lè yo pran yon moun, ban m fin di sa m ap di an, lè yo pran yon moun, ann pran yon egzanp, yo pran yon moun, yo mande 1 milyon dola pou li. Lè w antre nan nannan kesyon an, konbyen kòb moun sa ka rive peye? Moun sa ka rive peye ant 1 milyon goud melanje avèk yon ti kòb ameriken. Sa vle di, kesyon 100 milyon, 1 milyon dola l pa egziste vre. Mwen vle pèp ayisyen an konnen, se yon enpak yo fè nan sèvo w. Se atake yo atake w pou yo destabilize w. Paske ti malere malerèz ki tande 1 milyon goud, premye sa l di, woy, mezanmi m p ap pran lari, m p ap sòti paske mezanmi kote m pral jwenn 1 milyon goud? Se estrateji mafya a. Mwen menm kòm yon eleman ki sòti nan klas pòv la. Mwen menm kòm yon eleman. Senatè Kato, ou tou pa reponn kesyon Bob lan? Non men m reponn li wi. M di w se Jovenel ki te fòme, federe. M di w se Jovenel ki te federe gang li. Senatè Kato, senatè Kato, ki prèv? Non men, li di reponn, li di reponn. Senatè Kato, san voulwa defann, san voulwa defann ni dedwa ni PHTK, gon bann ka k pase nan peyi a ki kite popilasyon an sou swaf li. M te sot pale de, wi, m sot pale de jèn ki te dèyè barikad yo, avèk gwo gita yo nan men yo, jouk jounen jodi a, peyi a pa konnen. Wi, wi, tande non. Ou te pale de jèn, ou te pale de jèn. Wi, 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 wi. E jèn ki te, non, tande non, tande, m ap fòmile kesyon an trè, trè byen. Jouk jounen jodi a, peyi a pa gen detay, paske barikad yo leve. Kote jèn ki te dèyè barikad chak kafou Chada, e Gresye, Maryani, Kafou Foche, atè Lansèy, Pyè Renèl Rene manke kite po l pandan l pral nan antèman papa l. Kote zam sa yo? Sa yo fè avèk yo? Kote jèn sa yo? E ki revandikasyon yo t ap pote? Kiyès ki te angaje yo? Epi tou dènyèman nan Dèlma 40 te gen yon gwo skandal. DCPJ te fè dè envitasyon e moun li envite yo pa vini, anpil pawòl pale. Nou rete sou swaf nou. Nwaj yo pa janm disipe. Ale pou di ke se phtk ki kosyone kidnaping nan, men gon bann lòt temwayaj jounen jodi an ke pa janm gen eklèsisman sou yo. Yo kreye dè dout. Bob, Bob, ban m eksplike w yon bagay. Dè dout pwofon. E lè te gen manifestasyon, se yon ekip jenn gason, jenn fanm militan ki pa vòlè, ki pa kidnapè, ki pa gen zam ki t ap mache touye moun a yon sèten moman. Yo te dèyè barikad yo ak zam nan men yo. Kite m fin pale, ban m fin eksplike w. A yon sèten moman, ou wè kisa yo te fè? Yo te mache pran moun sa yo, yo te fòme, yo te gang pou yo te mache pran moun sa yo pou yo te leve barikad yo. Fòk nou sonje sa. E moun sa yo, yo pa t janm gen fòs pou yo te kanpe anfas lapolis. Gen de moman lapolis vini, se kouri yo kouri epi lapolis retire barikad yo. E si yo te gen fòs, barikad sa yo pa t ap la. E mwen vle di yon bagay maten an, pou listwa e pou laverite. Sa m ap di maten an, m ap di l pou listwa e pou laverite. Èske nou konnen? E opozisyon an lanse modòd lòk la. De jèn militan konsekan rantre nan lòk la avèk tout volonte yo, san yo pa rantre nan lojik, paske nou te toujou klè, nou pa t yon batay ame, se yon batay demokratik n ap fè, nou te toujou di n ap itilize tout sa n genyen, menm jan mesye yo menm yo itilize Jenèf, menm jan yo itilize de gwo kontenè zam ki rantre nan peyi an, nou menm nou di n ap itilize enèji, nou te, jèn yo te di y ap itilize enèji yo pou yo kapab bare moun sa yo. Enben, èske w konnen mesye pouvwa yo rantre nan lòk la? Sa gen moun ki pa janm di l, men mwen menm m ap di l maten an. Mesye pouvwa yo rantre, yo enfiltre nan lòk la, yo fè lòk la dire plis tan. Bon, gon sèten a yon sèten moman nou rive, gen de kote nou wè ki lòk, n ap mande kiyès ki lòk li. Gen de zòn nou wè ki lòk, n ap mande kiyès ki lòk yo. Sa vle di mesye yo te gen estrateji tou. M pa pral souzestime mesye phtk yo, ni mesye jovenelis jodi an yo, pou m konnen ke yo pa yo pa asnè. Dayè nou tande non yo toujou site nan tout lòbèy, tout sa ki gen pou wè avèk zam, se yo menm ki toujou motè dèyè anpil aktivite zam k ap fèt anndan peyi an. Mwen menm mwen vini maten an, se pou m 1 pou m di, m ap renouvle pawòl mwen ankò, si nou pa vle kwè m pèp ayisyen, nou gen dwa pa vle kwè m paske m pa konn ba nou manti. M di nou kidnapin nan se yon kidnapin jovenelis, se sèl zam yo gen nan men yo jodi an pou yo fè leta mache. Senatè Kato, m ta renmen w reponn kesyon sa a pou mwen. Ki prèv ou genyen pou di ke se jovenelis yo k ap fè kidnapin jodi a pou destabilize peyi a? Èske li tande m? M pa pral menm nan, m pa pral menm nan. Ok, men m poko fini. Alòske lè Jovenel te la, nou te di se Jovenel, se patizan Jovenel yo ki t ap fè kidnapin. Donk nou pèdi la. Jovenel pa la, patizan l yo ap fè kidnapin. Pandan Jovenel te o pouvwa, se menm Jovenel lan ki t ap alimante kidnapin nan. M pa konprann sa. E Jovenel pa la, men tout ti bebe konnen sistèm nan se sistèm Jovenel ki la. Tout ti bebe konnen l wi kiyès ki te mete premye minis lan. Tout ti bebe konnen se Jovenel ki mete premye minis lan, se li menm ki mete tout 3 ka minis ki te la yo, tout direktè jeneral yo toujou la, tout direktè adjwen yo, bon m pa konn si yo retire yo, tout e. Non, non, men men sans kesyon Pierre Renel la, senatè Kato. Pou ki. Ban m fin di w. Non, men pou ki sa detwi tèt li? Pou ki sa rann peyi a envivab sou pouvwa l la menm? La n ap pale de lè Jovenel te la. Kounye a ankò petèt li ta ka gen sans, men pou ki sa sou pouvwa l lan li rann peyi a envivab? Enben Guerrier, enben Guerrier ou pa kon, gen de bagay ou pa rive sène nan peyi an. Se zonbi yo k ap fè tout dega sa yo. Gen de bagay, gen de, non, non, bon m di, bon m di nou pa, nou pa, nou pa osi, nou pa osi. Non, m pa di e ou menm. Talè w pral wè gen moun ki di se zonbi paske sa yo t ap denonse sou Jovenel yo, men yo parèt pi rèd devan zye nou. Moun ki te di otomatikman Jovenel ale kidnaping nan ap bese, kidnaping nan ogmante, kounye a n ap wè kidnaping anndan legliz, yo mete m nan sitiyasyon ke menm mès m pa ka al pran dominikal mwen lè dimanch, sa pa t ko egziste sou Jovenel. Donk, atann nou nan jou k ap pral vini la yo pral di yo monte zonbi an pou kapab ogmante kidnaping nan nan peyi a. Ap di e zonbi an k ap fè bagay sa. Talè w pral tande sa. M konnen jounal, m konnen jounal ou an gon pati komedi ladan. E se sa ki bote, e se sa ki bote jounal la. E lè w rale, lè w, lè m santi se komedi an ki monte, m pa pral, m pa prale paske m ap pèdi ladan. Paske la a pa gen, pa gen, m pa gen modèl salon gen. Wi, non men anpil nan nou e komedi n ap fè a peyi a wi. Se jwe n ap jwe a peyi a. Men mwen menm mwen vle. Se jwe n ap jwe a peyi a, Senatè Kato. Ou panse gon bagay serye k ap fèt la a depi lontan jiska jodi a? Guerrier pa fè, nou p ap fè plon gaye. Teyat n ap fè. Komedi n ap fè. Mwen menm, nou p ap fè plon gaye. Ou talè a nou di, gen moun ki te di kou Jovenel ale, kidnapin ap fini. M ap di w maten an Jovenel gen dwa pa la, men tout sistèm jenès Jovenel la ret kanpe. M ap di w tout gang Jovenel yo kounye a y ap miltipliye. Okontrè, se kounye a nèg yo ap met tèt yo yon seri de kote yo pa t konn mete l. Poukisa? Yo toujou gen delege yo k kanpe nan do yo. Nèg yo toujou gen pil milyon dola nan men yo, y ap pran nan tout bwat leta yo. Nèg yo kontwole sistèm nan. Se sa k fè lè w wè yon nèg tankou André Michel, lè w wè yon nèg tankou André Michel, mwen menm m pa nan akò l la, men lè l di w fòk gon leta, fòk yo chanje gouvènman an, li konprann sa l vle di a. Kòman w pral goumen ak ensekirite a pandan se menm men k t ap founi yo kontinye ap founi lajan? Kòm menm se menm nèg ki te gen kontwòl CAS la se li ki tou genyen l e tout moun konn kiyès yo ye. Sa vle di jodi a nou pa pral di pèp la Jovenel pa la ankò paske Jovenel mouri. Non! Jovenel pa la men tout sistèm Jovenel te mete pou ki te dirije peyi an nan katye popilè yo kounye a m pral gon lòt kote avè w. Katye popilè yo se de zòn ki pran an otaj, yo poko libere. Gang toujou pran yo an otaj. Se sa k fè jodi a lè m wè yon nèg di m kandida, premye bagay m mande w nan ki gang ou ye. Paske w pa ka di m ou kandida nan sa m wè la a. Ou pa ka di m ou kandida nan sa m wè k ap pase la. Depi w di m ou kandida, premye kesyon m poze w, nan ki gang ou ye ou menm? Sa vle di jodi a fòk nou di bagay la jan l ye, si nou pa al nan plè a, pwoblèm nan p ap janm rezoud. E m konnen chak fwa m fin pale konsa, chak fwa m fin m fin pale nan dimansyon sa, m konnen m toujou fè jounen ap pran frap, m konnen m toujou gen anpil nèg k ap tire ba boulè wouj sou mwen. Men sa ki enpòtan jodi a, pa gon ti bebe ki pa konnen jovenelis yo lage nan kidnapin. Sa mwen vle yo klè sou li e fòk mesye yo kanpe. M ap gade Claude Joseph nan m kwè k al pran lapawòl nan loni. Ou pa tande sa l di? Se jovenelis li ye wi. Ou pa tande l di mesye an nou bay an nou bay Doktè Ariel Henry chans pou l pou l pou l mennen gouvèn bak gouvènman an. Li byen presize wi, jovenelis yo an nou bay Ariel Henry yon chans. E e e e e Ti Claude, nèg e patnè k rele ti e ansyen premye minis Ti Claude. Pou m pale avèk Kato e pou m pale avèk lopinyon piblik. Paske jouskaprezan mwen menm mwen la. E m ap di Kato Rose Bonjean la. Ok. E mande Kato pou mwen, premye pitit li kiyès ki batize l? E poukisa yo pa t kite Kato rekonèt pitit li? Se madan marye m ki batize pitit Kato. Premye pitit Kato, madan marye m ki batize premye pitit Kato ke yo pa kite Kato rekonèt. Yo vin kite Kato rekonèt pitit la apre l vin senatè. Yo pa t kite l konn pitit la paske l te kidnapè. Kòman sa? Enben, pitit la l fèt, yo depeyize fi a l t ansent lan jous Matinik, epi m al marye a fi a san l pa rann kont. Sèke m ap pale, se yon fason pou l konnen kiyès k ap pale avèk li a. Ou marye, ou marye avèk yon fi senatè Kato te fè pitit avè l? Non, ki batize pitit senatè Kato. Premye pitit senatè Kato. Istwa I love you Ann nan, se apati de la l soti. Ah bon? Paske m wè nèg isi, depi yo rantre nan opozisyon, ou te mèt te kidnapè, ou te mèt te tout bagay, kou w antre anndan opozisyon, l blanchi w. Rosemond Jean, Ou vin blan kou lanèj. Rosemond Jean, kiyès ki marye, èske se Rosemond Jean ki marye avèk manman pitit Don Kato? Avèk marenn, avèk marenn pitit Kato. Ah, ou marye avèk marenn pitit lan? Wi, pou l pa t konnen. Se yo vin, yo vin aksepte l, yo vin aksepte misye rekonèt pitit la apre l senatè paske senatè a vin efase etikèt ki te sou li lè l te ansent fi a. Kòman pitit sa rele Rosemond Jean? Pou sove timoun nan m pap fè sa. Kote pitit sa kounye a? Kote pitit fi, kote pitit la ye kounye a? Pitit la la. Li an Ayiti oubyen li aletranje? Pitit la, kounye a l nan men l paske l vin senatè. Non men ki rapò, ki lyen ou vle fè la ant. Non, men rapò m vle tabli. Men rapò m vle tabli. An 2004 lè n t ap goumen, lè premye mouvman fleyo kidnapin parèt, lè sa a, sosyete sivil, pati politik, nou tout te met ansanm pou nou te kanpe anfas kidnapin. Lè sa a pa t ko gen jovenelis, pa t ko gen, yo pa t ko, pèsonn pa t ko konnen kote n ta prale. Pou nèg yo te kapab vin avèk Preval, yo di sèl mwayen se kanpe yon mouvman. E mouvman sa pran nesans Platon Bèlè. E sa m ap di a Rony Timothée konnen sa m ap di a. E se apati de Platon Bèlè yo pral moute rezo kidnaping. e ki pral pèmèt Jak Wòch, nèg yo pral tann anbiskad pou yo pran Jak Wòch. Kounye a la m tande ou, lefèt ke Kato vin senatè, yo chèche tout mwayen pou yo blanchi Kato, pou yo fè konprann ke Kato pa t youn nan moun, pa t youn nan otè ki te kidnape Jak Wòch. Alòske avan 2004, tout moun konnen ki tip daktivite Kato t ap regle. Mande Kato pou mwen, èske yo pa t anlve yon dam ki rele Twàn Katya Alvilus, epi lè yo rive o kou de wout yo vin rann kont gen bòs li, lè m di bòs, m ap pale de non Denis Pascal, ki t al nan maji Matinik, epi lè yo gade yo wè se pitit pitit moun sa nan kay kote yo t ale Matinik lan, yo anlve, epi yo rekonèt ke yo voye wè, yo libere l, epi dcpj pral jwenn machin Katya Alvilus la apre 15 jou devan imigrasyon. Paske mwen jodi a l ap pale de kidnaping. Mande Kato kòman l fè fè senatè si se pa bandi, yon ansanm de bandi nan geto ki mete l senatè de la repiblik. Mande Kato pou mwen. Epòk peyi lòk, kiyès an mèt okazyon, kiyès ki te atè a k t ap goumen avèk yo? Paske jodi a l ap pale, li vle fè kwè ke se jovenelis yo k ap fè kidnaping. Estrateji kidnaping yo mèt yo vin ogmante la, pou oditè oditris yo konprann, se lefèt ke yo te panse ke nou menm lè jovenelis, moun ki pataje ideyal jovenelis la, m pa pale yon ekip Jovenel ki t ap fè lajan Jovenel, men n ap pale moun ki te kwè nan ide, nan objektif, nan vizyon ke prezidan Jovenel t ap mete atè la pou te chanje kondisyon moun ki pi mal yo. Epi pou nou wè Kato al sèvi de avèk oligachi a, lè l di boum pase nan kann nan Diye, menm megafòn Kato sa a twouve l nan men menm nèg Diye sa a pou al tiye Jovenel lakay li pou Dimitri Vòb, pou fè Dimitri Vòb plezi. Epi jodi a se Kato sa a ki jwenn radyo, ki jwenn espas k ap manke moun, k ap fè moun konprann ke jodi a li remèt nou zam kidnaping ki te nan men n nan. M konprann, m konprann Kato trè mal, paske Kato konprann pa gen pèsòn moun k ap swiv li. Ebyen ban m di peyi a ki rezon fè mesye ogmante kidnaping nan. Yo ogmante kidnaping nan paske yo konnen depi yo ogmante kidnaping nan, sa pral atire atansyon moun fokis sou kidnaping nan, ebyen y ap antere dosye Jovenel la. Y ap antere dosye asasina Jovenel la e tout moun pral fokis, pral bezwen pou yo jwenn yon souf anba kidnaping nan, ebyen nou tout pral fokis sou kidnaping nan, n ap bliye dosye Jovenel la ki de kote mal kalkile. N ap di Kato e ki gon ansanm de moun ki avèk ki defann, k ap defann ideyal jovenelis lan, yo pa t janm gen nan kilti yo kesyon kidnaping. Yo pa t janm gen nan kilti yo mache vòlè afè moun. Yo pa t janm gen nan kilti yo fè pati rezo gang. Paske mande Kato si l pa t gen yon kay nan Piblen 9 ke yo te konn itilize pou yo fè sekestrasyon. E mande konbyen fwa m mande komisè gouvènman, mande lapolis, mande leta pou y al fè pou y al fè pèkizisyon nan kay sa. Lapolis ni leta pa janm ale. E se sa k esplike jodi a Kato, Don Kato osi awogan nan radyo pou l ap pale. Te gon moman, fò m byen di nou, pou oditè, pou oditris Radyo Karayib yo, te gen yon moman si si Dieudonné te kandida pou depite Site Solèy, li t ap depite. John Joël Joseph se te kòmandan annapre Dieudonné nan Site Solèy, li senatè de la Repiblik. Sa vle di sa ka esplike kòman Kato fè senatè. Paske te gon moman nan geto, nan dezòd, se chèf de gang ki te ka kandida ladan yo, ki te ka fè pwomosyon, fè kanpay ladan yo. E se sa k esplike Don Joel, Don Kato, John Joel Joseph vin senatè de la Repiblik. Ok? M vle yo konprann ke gen moun ki t ap goumen avèk yo atè an 2004 ki toujou la. Mande Don Kato pou nou, kiyès ki te kraze sikisal BMC ki te sou Patn Bèlè? Mande Kato sa pou mwen. Paske sa yo enpòtan. Se ou k ap di yo. Èske ou gen prèv de sa w ap di yo la? Lè w di n mande l, mande l, men ou lage l deja. Kounye a kisa w genyen ou menm kòm prèv pou avanse sa? Non, genyen. Sa misye bezwen kòm prèv, se l atake m. Se l atake m an difamasyon. Se la sa tèlman difamasyon. Paske sa Kato ap fè a, Kato pa gen kilti politik, li pa gen kapasite politik, li pa gen entèlijans politik pou l fè l. Paske fò w konprann gen lòt moun ki konprann ki sa fè a, te konnen yo. M gen 24 an m ap goumen atè a avèk yo. M konn sa yo te konn fè kòm mouvman. M konn sa yo genyen kòm zam. M konn sa yo genyen kòm enstriman. E m konn kapasite yo, m konn limit yo. Sa yo ap fè a se sa yo ka fè. Rosemon Jean, peyi an ap tande w Rosemon Jean, remonte kidnaping nan spektakilè konsa nan peyi a, li genyen de koneksyon politik, se de politisyen ki itilize kòm zouti pou kapab mete blakawout total kapital sou ankèt k ap mennen sou asasina prezidan Jovenel Moïse lan. Asasina de Jovenel Moïse. Paske yo di nan rankont, paske mwen m enfiltre, e plizyè fwa yo planifye pou yo vin sou do pye m, m ap veye yo, y ap veye m, m ap veye yo. M ap veye yo, y ap veye m. Yo di, sèl mwayen, paske ki pwoblèm yo te panse? Yo panse jou yo fin tiye Jovenel la, ebyen popilasyon an, piske te gen yon ansanm de emisyon, de pseudo analis politik ki te itilize yon ansanm de radyo pou te detwi Jovenel Moïse politikman, pou te detwi Jovenel Moïse o nivo lopinyon piblik, ebyen yo te panse efektivman sa te rive nan mitan pèp la. Sa yo pral leve maten lè yo fin asasine Jovenel, olye popilasyon an pran lari al selebre lasasinay Jovenel, ebyen yo pran lari y ap chèche mèsenè. Men veritab mèsenè yo, jodi a, kantite lajan nèg yo te envesti pou touye Jovenel, jodi a yo double l pou fè batay kominikasyon pou wè kòman yo kapab pèmèt lopinyon aksepte lasasina de Jovenel Moïse. Mwen di yo se de kote bal kalkile. Gwo manman ap reflechi pou zepina, zepina ap reflechi pou gwo manman. Sa vle di jan yo kwè yo fè l la. Rosemon Jean, Rosemon, Rosemon, e ou vini avèk des arguments solides pou kapab limen pwojektè ou sou opozisyon an, an patikilye ou atake dirèk Don Kato, e Don Kato nan emisyon sa a, li atake jovenelis yo kòm moun ki enplike nan remonte kidnaping nan, e tout moun wè jan kidnaping nan vin remonte nan sosyete an, avèk jan de lajan y ap mande moun lè yo fè kidnaping nan, bagay la vin tounen on jwèt total kapital, yo mande on milyon, 2 milyon, 800 milyon, yo, sa vle di ke gon fe de tou bwa ki ap fèt nan kidnaping nan, ou menm, 1, 2, 3, 4, bay oditè Radyo Karayib yo sètèn vizibilite dirèk k ap pwouve ke opozisyon ke Don Kato fè pati a enplike nan kidnaping nan. Bay 4 bagay, bay 4 bagay ke pou yo ankete sou li pou kapab pwouve verasite e akizasyon w lan. Ok. Premye bagay m ap di w pou lopinyon, pou pèp, pou peyi a. 1, nèg, mesye sa yo, yo pa kwè nan mouvman pasifik. 2, yo estime prezidan Jovenel Moïse, yo fin fè tout konba sa kont li, epi jodi a pou oze apre yo fin asasine l pou gen moun k ap pale de li. 3, nèg yo estime fòk yo jwenn yon mwayen, fòk batay la fòk li kominikasyon, fòk se kominikasyon an k fè l. Kòman kreye yon aktivite ki vizib, ki fè, ki kapab pote atent, ki kapab gen efè sikolojik, ki kapab domine moun yo e pèmèt ke laprès mentnan vin pran sa kòm zam, paske gen yon ansanm de medya, se vre yo te gen de dezakò avèk Jovenel Moïse, men yo pa t, yo pa, yo pa, yo pa, yo pa aksepte sa k pase a. Kesyon al touye Jovenel Moïse lakay li. Sa vle di yo kreye dè emisyon, yo kreye posiblite, yo bay moun pale, tankou jan w wè Radyo Karayib fè, gen lòt medya ki fè l. Yo di kèt, se estratèj yo ye, kriminèl yo, y ap, yo p ap, y ap reflechi, y ap travay. Yo fè yon reyinyon kay René Monplaisir Santo, Santonès. E, kòman di? Nan reyinyon sa kay René Monplaisir a, y al evalye asasina a. Kounye a la, yo di, ki mwayen k genyen pou yo reponn a sitiyasyon k ap vini an? E se apati de la, nèg yo vini avèk kesyon kidnapin nan. Pa bliye, ou te gen doktè Chimè Louidor. Chimè Louidor te di yon bagay. Li di gon ti bagay, avan nou rive nan bagay kidnapin peyi a vin pa ka fè, pa ka fonksyone a, yo di gon ti bagay depi nou kòmanse l, kòman l fè chante a, moun Jovenel pap ka kenbe. W ap fè raple w Don Kato fè yon deklarasyon sou radyo Scoop FM, li di nan deklarasyon l nan, gon bagay k ap vin sou Jovenel, Jovenel p ap ka kenbe l, sa ap depase Jovenel. Jodi a yo vin konprann gen moun k ap fè deba sou li, ebyen yo di fòk yo kreye yon bagay ki pou pèmèt kounye a moun yo, olye nou fokis sou Jovenel ki deja mouri a, ebyen fòk nou fokis sou moun sa yo y ap kidnape, e sa k fè w wè yo vini, yo antre legliz, yo antre sesi, yo antre sela, yo antre selòt, bon, se. Ap mande jij ki pral tande Martine Moïse la, tou tande l sou dosye, sou dosye mèt Dorval la. Pa pran prizon. Yo pa ta bannann nan, mande pou Jovenel Moïse tande, pa ki pa ken ti vòlè ki gen kòb nan men w. Ti vòlè ki gen kòb nan men w, pa ka manje menm. Jistis pou Jovenel. Arete Martine! Arete Martine! Arete Martine! Mwen menm mwen se Bertha jan tout moun konnen Jovenelis wouj ki di Jovenelis wouj Martine wouj jodi a la yo rele Martine vini la Nou prezan. M ap atire atansyon nou sou tout moun ki te di Martine pran nen menm chen i pati. M ap di nou, kenbe fraz sa a, en laprès, Martine Moïse is coming back! Sa ta vle di nou pi wouye, nou pi koupe. Nou p ap fè bak devan anyen. Nou menm nou se mouvman Jovenelisme d'Haïti. Le mouvement Joveneliste d'Haïti ki gen fanmi, zanmi, patizan, senpatizan, òganizasyon, dyaspora, tout ki fè pati l, nou pa sou fè bak. Èske prezans nou la a eksplike tou nou vin sipòte Martine Moïse oubyen nou vin reklame jistis tou pou prezidan an? Nou vin sipòte Martine. Sipòte Martine egal jistis pou prezidan Jovenel Moïse. E kòman nou wè ansyèn premye dam nan e nan kad politik ke l deside rantre pou li al poze kandidati li antanke prezidan? Se pa sa nou vin regle jodi a non. Nou tou poze kesyon. Non, enben Martine se yon sitwayèn, li ka patisipe si l vle. Èske nou kwè ke l kapab reponn avèk revandikasyon popilasyon, revandikasyon fanm yo sitou? Martine se yon moun ki trè edike, se yon moun ki trè edike, ki te kòmanse travay ak fanm, ki te kòmanse travay nan zafè pwodiksyon nasyonal. Tout jounalis ka di nou wè Martine nan tout mòn ap plante, plante, ap ankouraje kredi etc. Sa l genyen? Depi l vle al nan eleksyon, Martine pi rèd. Se nòmal paske premyè dam nan se m kapab di se temwen okilè nan pandan ke yo t ap asasine prezidan an. Se li mye plase pou l vin di kisa l te wè, kisa l te tande. Kòman sa te pase paske se li ki te la. E se li tou ki pou vin di popilasyon, ki pou vin di peyi a, ki pou vin di lemond kòman prezidan an te mouri, kijan bagay la te ye. Se tou nòmal pou lajistis rele l pou l vin di kisa, kòman sa te pase. Èske w, kòman w wè avansman ankèt la ou menm antanke jounalis? Bon, nou menm sa nou rete kwè, nou konnen nou kwè nan jistis peyi nou, nou kwè nan otorite peyi nou, nou konnen kanmenm, menm lè bagay yo klopi klopan men n ap jwenn jistis kanmenm pou prezidan Jovenel. Jovenel Moïse tap pran li pat janm vle vyolans. Radio di yap bay zam, yap bay tout, bon banm retire sa pou moun ka wèm byen. Yo te di yap bay zam pou yal tiye Jovenel. Andre Michel di tchak tchak li, Don Kato di tchak tchak li, boum boum, yo tout, yo, yo, jisteman, yo pa fè, li te di non, li pap fè vyolans. Nou menm nou pa kwè, nou se pitit Jovenel Moïse, pitit Martine Moïse, nou pa kwè nan vyolans. Men kanta jistis la, bouch an nou pou nou, n ap mande l jiskaske nou pa konnen. E ke pa nenpòt ki mwayen, kit Ariel, kit lòt, se sa k motive nou pou nou mache dèyè Martine. Nou tande Martine deklare li kandida. Bon, n ap mache plis dèyè l pou ke nou gen prezidan, nou gen senatè, nou gen depite, nou gen majistra, nou gen azèk, tout, dekwa pou nou chache jistis Jovenel Moïse. Pa nenpòt ki mwayen n ap jwenn jistis kanmenm! Ariel Henry nou menm antanke nasyon nou pa rekonèt li, nou wè l la. Sa vle di Ariel Henry n ap wè tout moun ki la pou prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis, nou wè se revoke l ap revoke yo, kote li revoke premye minis jistis, li revoke komisè di gouvèneman, li mete yon komisè di gouvèneman aktyèlman la. Men nou di l se byen konte mal kalkile, paske nou gen de bagay nou p ap pran nan men l antanke pèp, nou wè. E gen yon bagay k ap di Ariel Henry ta sipoze vin di sa l konnen de lanmò a. Daprè ak nou wè Ariel Henry ap poze kounye a, nou se arete pou yo ta arete misye, paske misye pwouve ke li nan asasina a menm. Kijan w fè konnen yon otorite, yo mete w antanke premye minis, menm lè se yon premye minis defakto ou ye? Epi yo site non w nan yon lanmò prezidan, kounye a moun ki rele w yo se revoke w ap revoke yo. Sa vle di, li tou moutre w e zafè lanmò prezidan se afè pa l, se li menm kòm li te bezwen gen pouvwa. Ti Andre vòlè, se li menm k ap koupe, k ap rache, k ap revoke, k ap di w moun li vle, moun li pa vle. Men nou di yo se byen konte malkile, kèlkeswa le ou la fason prezidan Jovenel. Ann fè yon ti kout pye nan Latibonit. Se bagay ki tris anpil wi. Yon bòpè kanpe, li ansent 3 bèl fi an menm tan. Mwen envite w tande deklarasyon Jeanne Bolivar sou bagay sa. Gonayiv, nan seksyon kominal Basen Manyan. Alò nou ni genyen yon bopè ki genyen 3 pitit fi, li te pran dam nan avèk tou lè 3 timoun yo, e alalon li ansent tou lè 3 timoun yo. E malgre nou te konnen sa, nou te mete lapolis okouran, BPM te okouran, responsab IDEFI a te akonpanye kondisyon feminin pou nou te fè swivi pou nou te arete misye. Men nòmalman si yo pa pote nou plent, nou pa ka fè arestasyon, paske fòk nou jwenn konsansis moun nan pou nou pran, pou nou fè swivi legal yo avèk li, puiske nòmalman li menm li pa fè, li pa konsanti pou l pote plent, nou menm nou pa ka ale pi lwen avèk dosye a, men nou okouran, nou okouran de sa, men nou pa ka fè anyen nan sa. Ok, piske nou okouran, ki ankadreman n bay moun sa yo? Bon, jiska prezan nou pa ka di nou ba yo okenn ankadreman, paske nou pa gen okenn moun ki pote nou plent, nou pa ka al devan yo, nou tande nou okouran, e nou konnen sa fèt, li egziste se vre, nou konnen kay moun yo, nou konn tout bagay, men nòmalman piske n pa gen moun ki avanse nou ki vin pote nou plent, nou pa ka ale pou n al pran responsabilite. Èske se minè? 3 moun li gwòs yo, yo te minè, kounye a yo gen dwa majè paske te gen 16 an, te gen 17 an, men sa gen 3 a 4 an de sela. Sa vle di sa yo se 2 moun kounye a ki vin majè e l kontinye ap viv nan kay la avèk papa, avèk manman timoun yo, e timoun yo kontinye ap viv nan kay la avèk li tankou fanm ni, menm jan sosyete a li menm fè nou okouran de sa. Ou pa ka idantifye kòman misye rele? Non, non, non. Non, se pa posib, se pa lapèn pou ke mwen menm mwen site non l paske li pa t pote plent, m pa ka fè sa. Viktim yo pa t pote plent. E viktim yo pa t pote plent. E nul ne plaide pas procureur. E nòmalman, yo youn ladan ke timoun yo, paske yo te pè, yo di mesye a se ougan l ye, li ka tiye yo. Sa fè yo menm timoun yo, yo ansent se vre y ap fè pitit pou mesye a, men li pa t pote plent e yo aranje, li aranje l tou pou l jwenn lòt moun pou l fè fè a viv avèk timoun yo pou l ka bay responsabilite timoun yo. Sa vle di se yon bagay ki ki grav. Bon, pwochèn tab tematik lan, n ap òganize l dans la commune de Gros Morne, en prélude du 15 octobre ki se journée internationale des femmes rurales dans la commune de Gros Morne e nou di, nou anonse. Aktivite sa a, l ap fèt depatmantal men se nan la commune de Gros Morne. Mèsi. Mèsi.